Yo pran Rutshelle nan pa konprann. Nan pa konprann yo pran Rutshelle. 50 000 dola pou Rutshelle siyen papye. Rutshelle apèn siyen avèk dyab la. Si w vle retire kò nan dyab la, se pou retire kò. Paske papye w siyen an, se dyab la w siyen ladan l. Ou antre nan dyab la. Stéphanie Pétion. Stéphanie Pétion. Jezi! Stéphanie Pétion! Al pale avè l nan dòmi tou. Stéphanie Pétion jete 3 gout dlo, bwè 3 gòje. Di èske sa manbo Similòm ap di yo se vre epi dòmi. Si w kenbe sekrè avè l, w ap pèdi tout sa w genyen. Madanm nan pa bon moun. Nan, li pa bon moun. Se bouch li k ap pale l bon moun. Mesye a ki bò kote l la ki son pastè ki bon moun. E Bondye ap revle mesye a kanmenm. E Bondye ap revle manman mesye a, papa mesye a, y ap wè tout afè yo depi yo vle wè. Ou mèt rete kwè m. Fi a pa bon moun son dyab li. Alon bèl grenn fanm konsa. Byen kanpe, byen abiye, li ta bon se D-Perfect ki t ap jwenn li. Adye! Kòmsi Yves t ap kite l ale konsa? Ou pa wè eta Yves ye? E paske Yves konn sekrè a ki fè Yves dedendeng konsa e Bondye ap bay Yves fòs wi. Yes, Bondye ap delivre Yves. Si Yves pa soti nan fanmi kretyen, nou pèdi Yves wi. Yves soti nan Bondye. Bon Yves.